Yo, mizik sa, mizik sa. Kyèt mesye, dat m ap chache mango sa la m pa ka wè l la menm. E kote n te met mango sa la menm? Pou m vin la yè menm, m ap chache mango a m pa ka wè l menm. E la m chwe m di mete li menm. E kaka mesye, men yo pran l. Tann dat m ap chache mango a m pa ka janm wè l mesye. Bondye men sa m ap fè la menm. E sa menm kite tout mwen menm. Tout mwen byen menm, m ap chache bagay la la m pa ka jwenn li menm. Gade kaka. Kaka fini li fomi menm k ap fini mwen menm. Gade kaka mesye. A misye gen chache konsa. Non e pa anyen m gen la non bòs. E yon mango m sere la menm. Yè m sere mango. Ou pa menm di m pa di w anyen menm. M pa menm konnen se yon visye. Ay m ap chache mango m pa ka wè l non papa. Si te moute m te ka moute l. Dik, mwen non kaka menm. Kote w konn kaka menm? A vle di ta yon gwo pye mango konsa daprè yon moun vin kaka ladan l vre menm. An men gade pou wè non baz, yon kaka ye menm. Men gyèt, e pa yon kaka l te ye vre. Aha.